joute ou ankò. Pou toujou m chouchoute ou, Senyè. Mwen remèsye ou, Senyè, ak chak souf mwen pran. M remèsye ou, Senyè, se pwomès sa n fè nan letènite a. M remèsye ou ankò pou toujou. M remèsye ou, Senyè. Wi, m remèsye ou, Papa, ak chak souf mwen pran. M remèsye ou, Senyè m nan, se pwomès sa n fè nan letènite a. M remèsye ou ankò pou toujou. M remèsye ou, Senyè. Pou toujou, m remèsye ou, Senyè. O, pou toujou, m remèsye ou, Senyè. Nou pral lapriyè avèk Dyak Jacquelin, ki pral remèt, ki pral mande Mèt la kapab kouvri nou, kapab ranpli nou avèk gras, avèk pwisans e avèk onksyon pou nou pap chante, pou chante, pou nou pap adore, pou adore, men pou Mèt la li menm kapab kouvri nou avèk gras li. Non pas à nous, Éternel, non pas à nous, mais à ton nom donne gloire, à cause de ta bonté, à cause de ta fidélité. Dieu de grâce, Dieu de miséricorde, Papa nou ki anwo nan syèl la. Senyè, nou beni non w, nou rann aksyon de gras avè w, nou ba w glwa, lonè, ou menm sèl ki merite. Senyè, aswè a, nou pa gen mo pou nou remèsye w. Nou pa gen mo, Senyè Jezi m nan, pou nou remèsye w pou lanmou sa ke w gen pou nou, pou tout sa w fè pou nou, Senyè Jezi m nan. Ti mèsi twò piti pou n ta di w, Senyè, men kòm se li sèlman k genyen, nou di w mèsi, Senyè, nou ba w glwa, lonè, ou menm sèl ki merite. Mèsi, Papa, paske w te dakò voye Jezi Kris vin mouri pou nou, pou n te ka jwenn lavi, Senyè Jezi, paske Bondye, tèks lan di nou tout, nou te ap swiv vwa pa nou, nou te eran, nou te lage, Senyè Jezi m nan, paske nou te dekonekte avè w, peche, Senyè Bondye m nan, te fè w vire do ba nou. Men Jezi, ou te dakò desann vin mouri pou nou. E jodi an, Senyè, nou ka rekonekte ankò. E san sa a, li ba n lavi. San sa a ba nou pwoteksyon. San sa a rann nou jis. Nou di w mèsi, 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 mèsi. Mèsi, Senyè Jezi. Aprèmidi an, nou apwoche devan w, Senyè Jezi m nan, pou nou remèt ou, Senyè Jezi, Bondye, pwogram sa a ke n genyen, Bondye, ki kòmanse jodi an. N ap mande w, Bondye, ke prezans ou, Senyè, avèk nou, Bondye. N ap mande w, Senyè Jezi m nan, ke w asiste nou, Bondye. Nou konnen, Senyè Jezi, san prezans ou, Bondye, menm si n ta chante tout kantik ki gen nan Chant d'Espérance lan, pa gen okenn benediksyon, pa gen okenn gras, Senyè Jezi, pa gen anyen k ap pase. Men lè prezans ou la, Senyè Jezi, n ap annik balanse yon kantik, epi nou tout, Senyè Jezi, n ap ranpli avèk gras, n ap ranpli avèk pwisans ou. Senyè Jezi, nou remèt, Bondye, pwogram lan ba ou, Senyè. Nou konnen ènmi an pa dakò, Bondye, lè moun reyini ansanm pou yo ba w glwa. Ènmi an pa dakò, Senyè Jezi, lè moun, Bondye, reyini ansanm, Senyè, pou y ap chante glwa. Omnisyan, ou se yon Bondye ki omnipotan, ou se yon Bondye ki omniprezan, ou se yon Bondye ki gen gwo ponyèt. N ap mande w, Senyè, pran kontwòl, Senyè Jezi, chak jou sa yo pou nou, Bondye. Chak moun, Bondye, k ap genyen kite lakay yo, Senyè Jezi, pou vini nan asanble a, pou vin chante pou ou, Senyè, ke w pran plezi nan kantik ke n ap chante yo, Bondye. Se vre nou konnen nou peche, se vre nou konnen nou fè anpil bagay ki mal, se vre, Senyè Jezi, nou konnen nou pa ta ka apwoche devan w. Men Senyè Jezi, ou te ba n chans sa a depi lè ou te moute kwa, ou te di tout est accompli. Nou te jwenn favè, Senyè, lè nou peche, nou ka desann nou devan w pou n jwenn gras. E lè n fin jwenn gras, Senyè Jezi, nou ka chante kantik pou ou, Bondye. Tanpri, Bondye m nan, avèk chak dirijan, Papa Bondye, depi jodi a jiskaske, Senyè, nou va tèmine, Senyè Jezi, aktivite sa, Bondye, ke dyab, Senyè, pran kou nan kantik yo, Senyè, ke demon, Senyè, pa ka kanpe lè n ap chante kantik yo, Bondye, ke chak moun, Bondye, ki vin la, Bondye, va beni atravè, Senyè, sèvis sa, Bondye, chak predikatè, Bondye, ki genyen pou preche, Senyè, nan tèm sa, un Dieu qui ne change pas. Wi, Bondye, nou konnen se yon Bondye ki pa chanje vre. Si w te chanje, Senyè Jezi, dyab t ap manje nou deja. Si w te chanje, Senyè Jezi, legliz EEBCH pa t ap egziste ankò. E paske pawòl la di, il est le même hier, aujourd'hui et éternellement. Menm ou menm, Senyè, ki te la lontan, se ou k la. Menm ou menm ki te la nan Ansyen Testaman, se ou menm la ki la, Senyè. Menm ou menm ki te la avèk legliz premye syèk la, ou toujou la, Senyè. Men n ap mande w, Bondye, enspire predikatè yo, Bondye, mete pawòl nan bouch yo, Senyè. Pa kite nou vin di sa, Senyè Jezi, nou konnen. Men Bondye, se ou menm ki konnen sa pèp ou an li bezwen. Se ou menm, Senyè, ki konnen malad la. E se ou menm, Senyè, ki konn ki medikaman k ap bon pou li. Men aswè a, n ap mande w atravè predikatè yo, Senyè, ke ou va sèvi, Bondye, ke nanm chak moun ki la va beni. E aprè, Senyè Jezi, e aprè semèn revèy sa a, Senyè Jezi, chak moun ki la va konnen e yo va kwè ke ou se yon Bondye ki pa janm chanje e p ap janm chanje. Senyè, akonpaye nou, Bondye. Nou pa ka fè anyen san ou non, Jezi. Men nou remèt ou, Senyè Jezi, sèvis lan. Nou remèt ou, Senyè Jezi, kè d'adorasyon. Nou remèt ou, Senyè, mizisyen nou yo, Bondye, k ap genyen pou vin jwe. Senyè Jezi m nan, nou konnen ènmi an pwisan. Rann nou san pitye o non de Jezi pou dyab. Kèlkeswa ènmi, Senyè, ki va kanpe, Bondye, anfas sèvis sa, nou deklare ke yo san zefè o non de Jezi Kris de Nazarèt. Menm jan pawòl la di, e Senyè Jezi m nan, ou di nan pawòl ou, qu'ils soient comme la balle emportée par le vent, et que l'ange de l'Éternel les chasse, que les routes soient ténébreuses et glissantes, et que l'ange de l'Éternel les poursuive. Anben, dans le nom puissant de Jésus, nou deklare kèlkeswa ènmi ki ta kanpe, Senyè, kont legliz lan, kont sèvis yo, Senyè Jezi, kont revèy sa, nou deklare ke, Senyè, ke fènwa kouvri yo o non de Jezi, ke fènwa kouvri yo o non de Jezi, ke wout yo glise o non de Jezi. Senyè Jezi m nan, nou prezante w, Senyè Jezi, Bondye m nan, chak sa k ap fèt depi jodi an, Senyè Jezi m nan, predikatè ki gen pou preche jodi an, Senyè, n ap mande w, tanpri, Bondye, depi nan premye jou an, fè nou jwenn yon bagay pou nanm nou. Depi nan premye jou an, Senyè Jezi m nan, ke Bondye ou sèvi, Senyè, avèk Bondye, Bondye m nan, pitit gason k ap gen pou l kanpe, Senyè, pou preche pou ou, pou pale pawòl ou, Senyè Jezi m nan. Tanpri, Bondye, ke w retire, Senyè, tout sa, Bondye, e nan li menm ki pa bon, men ke w ranpli l ak gras, ke w ranpli l ak dimansyon. Senyè, ke sware sa, yon sware beni, Bondye, pou nou chak ki la, pou chak moun k ap gen posibilite k vin la, chak moun k ap tande nou tou, Senyè Jezi, sou rezo sosyo, Bondye, ke yo jwenn yon bagay ki pou sèvi avèk yo, ke yo jwenn yon bagay, Senyè Jezi, ki pou kenbe yo pandan rès semèn nan, ke yo jwenn yon bagay ki pou kenbe yo pandan rès ane a, ke yo jwenn yon bagay, Senyè Jezi m nan, ki pou kenbe yo pandan rès, Senyè, vi yo sou latè. Senyè, asiste nou, beni nou, pwoteje nou, bare nou, kache nou, kouvri nou, sere nou. O non de Jezi, n ap mande w favè w. O non de Jezi, n ap mande w favè w. O non de Jezi, n ap mande w gras ou. O non de Jezi, n ap mande w asistans ou, Papa. Depi w la, pa gen anyen mal k ap pase. Depi w la, Senyè, pa gen okenn anyen mal k ap pase. Depi w la, Senyè Jezi, tout bagay ap pase byen. Asiste nou, Senyè. Nou envite w, menm jan yo te envite w nan nòs a Kana, epi te vin gen difikilte, Senyè Jezi m nan, epi w te entèvni. Anben, nou konnen, Senyè, aswè a, nou envite w nan premyè sware a, nou envite w nan dezyèm sware a, nan twazyèm sware a, jiskaske, Senyè, nou tèmine pwogram sa a, ke w pran kontwòl li, Senyè Jezi m nan, ke w pèmèt gen moun, tout moun k ap vin la, Senyè, yo jwenn libète, yo jwenn gerizon o non de Jezi, yo jwenn libète pou lespri yo, pou nanm yo, pou kò yo, o non de Jezi. Nou priye w, Senyè, sèvitè w ki gen pou kanpe pou dirije sèvis lan. Ke Senyè, kantik l ap chante yo se kantik ki sòti anwo. Kantik l ap chante yo se kantik ki enspire. Kantik l ap chante yo se kantik, Senyè Jezi m nan, kote anndan kantik yo, Senyè Jezi, va gen gras ki distribiye avèk chak moun ki la. Asiste nou konsa, nou priye w. O non de Jezi k ap viv, k ap renye o syèk e dè syèk. Amèn. Alelouya, alelouya. Bondye beni legliz la. E ann nou louvri chant d'espérance nou nan 145 fransè. E à la gloire de Dieu. 145. 145 fransè, chant d'espérance. Alelouya. Mèsi Senyè. Mèsi pou gras ou Senyè. Alelouya. Mèsi Senyè. Èske ou ka di béni soit l'Éternel? Béni soit l'Éternel. Béni soit l'Éternel. Kriye alelouya. Alelouya. Amèn. Pour toi seul en qui j'espère, pour toi seul d'un cœur joyeux, j'ai fait monter de la terre mon cantique vers les cieux. Pour toi seul, pour toi seul, oui, mon sauveur, pour toi seul, pour toi seul, oui, pour toi seul, oui, mon sauveur, pour toi seul. À toi seul, sainte victime, agneau mis à mort pour moi, dont le sang lava mon crime. À toi seul, ma foi, à toi seul, oui, à toi seul, oui, mon sauveur, à toi seul, à toi seul, oui, à toi seul, oui, mon sauveur, à toi seul, à toi seul, dans la détresse, à toi seul, j'aurai recours, à toi seul, ma forteresse, le rocher de mon secours. À toi seul, oui, à toi seul, oui, mon sauveur, à toi seul, à toi seul, oui, à toi seul, oui, mon sauveur, à toi seul. À toi seul, sainte victime, agneau mis à mort pour moi, dont le sang lava mon crime. À toi seul s'attend ma foi. À toi seul, à toi seul, oui, mon sauveur, à toi seul, à toi seul, oui, à toi seul. Oui, mon sauveur, à toi seul. À toi seul, sainte victime, Agneau mis à mort pour moi, dont le sang lava mon crime. À toi seul s'attend ma foi. À toi seul, oui, à toi seul. Oui, mon sauveur, à toi seul, à toi seul. Oui, mon sauveur, à toi seul, à toi seul, sainte victime, agneau mis à mort pour moi, dont le sang lava mon crime. À toi seul s'attend ma... Amen. À toi seul, oui, à toi seul, oui, mon sauveur, à toi seul, à toi seul, oui, à toi seul. Oui, mon sauveur, à toi seul, à toi seul, sainte victime. Agneau mis à mort pour moi, dont le sang lava mon crime. À toi seul s'attend ma foi. Amen. À toi seul, oui, à toi seul. Oui, mon sauveur, à toi seul, à toi seul, oui, à toi seul. Oui, mon sauveur, à... Troisième couplet. À toi seul dans la détresse, à toi seul j'aurai recours. À toi seul ma forteresse, le rocher de mon secours. Amen. À toi seul, oui, à toi seul. Oui, mon sauveur, à toi seul, à toi seul, oui, à toi seul. Oui, mon sauveur, à toi seul. Pour toi seul en qui j'espère. Pour toi seul d'un cœur joyeux, je fais monter de la terre mon cantique vers les cieux. Pour toi seul, pour toi seul, oui, mon sauveur, pour toi seul, pour toi seul, oui, pour toi seul. Oui, mon sauveur, pour toi seul, à toi seul, sainte victime. Agneau mis à mort pour moi, dont le sang lava mon crime. À toi seul s'attend ma foi. Amen. À toi seul, oui, à toi seul. Oui, mon sauveur, à toi seul, À toi seul, oui, à toi seul. Ah oui, mon sauveur. À toi seul. Amen. À toi seul, dans la détresse. À toi seul, j'aurai recours. À toi seul, ma forteresse, le rocher de mon secours. À toi seul. Ah, se yon sèman w ap fè aswè a. Ah oui, mon sauveur, à toi seul, à toi seul, oui, à toi seul. Oui, mon sauveur, à toi seul, à toi seul, sainte victime. Agneau mis à mort pour moi, dont le sang lava mon crime. À toi seul s'attend ma foi. À toi seul, oui, à toi seul. Oui, mon sauveur, à toi seul. Amen. À toi seul, oui, à toi seul. Oui, mon sauveur, à toi. Amen. À toi seul, sainte victime. Agneau mis à mort pour moi, dont le sang lava mon crime. À toi seul s'attend ma foi. Amen. À toi seul, oh, à toi seul. Amen. Oui, mon sauveur, à toi seul, à toi seul, à toi seul. Oui, mon sauveur, à toi seul, dans la détresse. À toi seul, j'aurai recours. À toi seul, ma forteresse, le rocher de mon secours. Amen. À toi seul, à toi seul. Oui, mon sauveur, à toi seul. Alléluia. À toi seul. Oui, à toi seul. Oui, mon sauveur, à toi seul. À toi seul, à toi seul. Oui, à toi seul. Amen, oui, mon sauveur, à toi seul. Amen, à toi seul. Oui, à toi seul. Oui, mon sauveur, à toi seul. À toi seul, à toi seul. Oh, à toi seul. Amen, oui, mon sauveur, à toi seul, à toi seul, à toi. Amen, oui, mon sauveur, à toi seul, à toi seul, à toi seul. Amen, oui, mon sauveur, à toi seul, à toi seul, à toi seul, à toi. Amen, oui, mon sauveur. Dezyèm kouplè. À toi seul, sainte victime, agneau mis à mort pour moi, dont le sang lava mon crime. À. toi seul. Oui. Satan, ma foi. À toi seul, à toi seul, à toi. Amen, oui, mon sauveur. À toi seul. Amen, à toi seul, à toi. Alléluia, oui, mon sauveur. À toi seul. Pour toi seul, pour toi seul, pour toi. Amen, oui, mon sauveur, pour toi. Amen, pour toi. Pour toi. Amen, oui, mon sauveur, pour toi seul. À toi seul, à toi seul, à toi. Amen, oui, mon sauveur. Amen, à toi seul, à toi. Amen, oui, mon sauveur, pour toi seul, pour toi seul. Oh, amen, oui, mon sauveur, pour toi seul, pour toi seul, pour toi seul, Jésus. Amen, pour toi seul. Ah oui. Tout sakrifis mwen se pou ou, Senyè. À toi seul, à toi seul, à toi seul. Amen, oui, mon sauveur. Pour toi seul, pour toi seul, pour toi. Amen, oui, mon sauveur, pour toi seul. À toi seul, à toi seul, à toi seul. Amen, oui, mon sauveur, à toi seul. Pour toi seul, à toi seul, oh, à toi. Oh, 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 Amen. Oh, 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 Amen. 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 Pour toi seul, pour toi seul, pour toi seul. Amen, oui, mon sauveur. 10 glwa lanyo. Ah, pou 10 glwa lanyo. Ah, pour toi. Ah oui, mon sauveur, pour toi. Kwa beni e di Sovè, sèl refij di pechè, e sa delivrans, amou mèveye. E kwa beni, e kwa beni, e di Sovè, sèl refij di pechè, e Ma délivrance, amour merveilleux. Croix bénie, croix bénie, et du Sauveur, seul refuge du pécheur, et sa délivrance, amour merveilleux. 10, Gloire à l'agneau. Je vais parler de la croix où mourit le roi des rois, l'unique objet de mon choix, ma seule espérance. Croix bénie et du Sauveur, seul refuge du pécheur, et sa délivrance, amour merveilleux. Oh, regarde, oh, regarde maintenant le sacrifice sanglant du Sauveur agonisant sur le bois infâme. Amen. C'est pour toi qu'il est blessé et pour tes forfaits brisés, pour sauver ton âme. Amour merveilleux. Amen. Amen. Croix bénie et du Sauveur, le refuge du pécheur et sa délivrance, amour merveilleux. Croix bénie, croix bénie et du Sauveur, seul refuge du pécheur et sa délivrance, amour merveilleux. Amen. Alléluia. Mentnan, nou fè plas avèk Sè Delcy pou lekti pawòl Bondye. Si nou pare, moun k ap fè lekti. Alléluia. Mèsi Senyè. Mèsi Senyè. Dispoze w pandan ke nou pral fè lekti pawòl Bondye. Paske jodi a nou p ap kenbe w twò long. Fò n fini a tan pou nou voye w ale a tan. Se nou pa wè moun k ap fè lekti a. Se, ok. Dyak la parèt e dans le nom de Jésus. Alelouya. Dyak la parèt, n ap eskize sè Delcy. Se dyak Walter ki gen pou fè lekti a. L ap monte pou l fè l à la gloire de Dieu. Eskize, Bib la tèlman fen. Sa m genlè plis. Gen pwoblèm nan zye mwen, Bib la tèlman. tèlman fè. E n ap li, ouvri Bib nou nan Sòm 100. Sòm 100. M pral fè yon efò la, mwen si m a li la, konsa. Sòm 100. Poussez vers l'Éternel des cris de joie, vous tous, habitants de la terre, servez l'Éternel avec joie. Venez avec allégresse en sa présence. Sachez que l'Éternel est Dieu, c'est lui qui nous a faits et nous lui appartenons. Nous sommes son peuple et le troupeau de son pâturage. Entrez dans ses portes avec des louanges, dans ses parvis avec des cantiques. Célébrez-le, bénissez son nom, car l'Éternel est bon. Sa bonté dure toujours et sa fidélité de génération en génération. Parole du Seigneur. Alelouya. Èske ou prè pou louwe Bondye nan plas sa aswè a? Amèn. Nou mèt kanpe a la glwa de Dye. E n ap pase nan louwanj paske nou p ap rete anpil jodi a, nou konnen e kisa ki gen jodi a. Ou ka frape men w pandan ke e nou pral louwe le Seigneur en esprit et en vérité. Èske w vle louwe Bondye aswè a? Èske w vle louwe? Amèn, amèn. Lè Jezi mouri, lè Jezi mouri sou Kalvè, lè Kris mouri, se te pou mwen. Mwen mande èske m a konnen konbyen mwen dwe lan. Lè Jezi kri, lè Jezi mouri sou Kalvè. Kenbe m la, kenbe m la. Lè Kris mouri, se te pou mwen. Mwen mande èske m a, ou mèt danse devan Letènèl aswè a. Konbyen mwen dwe, konbyen mwen dwe, lanmou san fen. Konbyen mwen dwe ka Kris pou mwen. Mwen konnen sa li fè pou mwen. Mwen pa ka di konbyen, konbyen mwen dwe, konbyen mwen dwe, lanmou san fen. Konbyen mwen dwe ka Kris pou mwen. Ah, mwen konnen sa li fè pou mwen. Mwen pa ka di konbyen mwen dwe. Se te amou, se te amou li gen pou mwen, ki fè soufri an mò wonte. Lè tout san kò li te koule, li sove mwen. Konbyen mwen dwe. Se te amou, se te amou li gen pou mwen, ki fè soufri an mò wonte. Lè tout san kò li te koule, li sove mwen. Konbyen mwen dwe. Konbyen mwen dwe, konbyen mwen dwe, lanmou san fen. Èske w reyalize pawòl sa nan lavi w aswè a? Mwen pa konnen sa li fè pou mwen. Mwen pa ka di konbyen mwen dwe. Konbyen mwen dwe, konbyen mwen dwe, lanmou san fen. Konbyen mwen dwe ka Kris pou mwen. Mwen konnen sa li fè pou mwen. Mwen pa ka di konbyen mwen dwe. Konbyen mwen dwe, konbyen mwen dwe, lanmou san fen. Konbyen mwen dwe ka Kris pou mwen. Mwen konnen sa li fè pou mwen. Mwen pa ka di konbyen mwen dwe. Konbyen mwen dwe. Lanmou san fen. Sakrifis sa se te pou l. Konbyen mwen dwe ka Kris pou mwen. Mwen konnen sa li fè pou mwen. Mwen pa ka di. Si m te ou m ta chanje yon dans. Ay. Konbyen mwen dwe, lanmou san fen. Konbyen mwen dwe ka Kris pou mwen. Mwen konnen sa li fè pou mwen. Mwen pa ka di konbyen mwen dwe. Lè m a rive, lè m a rive nan syèl la tou, rete avèk li. Kèl esperans, kèl esperans. Mwen mèt pale 10 000 ane. Mwen pa ka di konbyen mwen dwe. Lè m a rive nan syèl la tou, rete avèk li pou toujou. Mwen mèt pale 10 000 ane. Mwen pa fin di konbyen mwen dwe. Lè m a rive, lè m a rive nan syèl la tou, rete avèk li pou toujou. Ah, mwen mèt pale 10 000 ane. Mwen pa ka di konbyen mwen dwe. Lè m a rive, lè m a rive nan syèl la tou, rete avèk li pou toujou. Mwen mèt pale Come on, church. Èske w ka di sa avè m? Jezi viv. Jezi viv nan mwen. Hey, Jezi viv nan mwen. Ala bèl bagay pou mwen. Se Kris k ap viv nan mwen. Jezi viv nan mwen. Jezi viv nan mwen. Jezi viv nan mwen. Ala bèl bagay. Ala bèl bagay pou mwen. Se Kris k ap viv nan mwen. Jezi viv nan mwen. Jezi viv nan mwen. Hey, konbyen moun Jezi ap viv nan yo la? Jezi viv nan mwen. Ala bèl bagay, ala bèl bagay pou mwen. Se Kris k ap viv nan mwen. Jezi viv nan mwen. Jezi viv nan mwen. Hey, l ap viv nan mwen. Jezi viv nan mwen. Ala bèl bagay. Ala bèl bagay pou mwen. Se Kris k ap viv nan mwen. Ala bèl bagay, ala bèl bagay pou mwen. Se Kris k ap viv nan mwen. Ala bèl bagay, ala bèl bagay pou mwen. Se Kris k ap viv nan mwen. Ala bèl bagay, ala bèl bagay pou mwen. Se Kris k ap viv nan mwen. Ala bèl bagay, ala bèl bagay. Èske w ka pouse yon kri de jwa? Kri alelouya! Ala bèl bagay, ala bèl bagay pou mwen. Se Kris k ap viv nan mwen. Ala bèl bagay, ala bèl bagay pou mwen. Se Kris k ap viv. Ba nou fè yon ti mache. Jezi viv nan mwen. Jezi viv nan mwen. Hey! Jezi viv nan mwen. Ala bèl bagay, ala bèl bagay pou mwen. Èske w pa kontan dèske Jezi ap viv nan ou? Ah, Jezi viv nan mwen. Jezi viv nan mwen. Hey, hey, Jezi viv nan mwen. Ala Ala bèl bagay pou mwen. Se Kris k ap viv nan mwen. Ah, Jezi viv nan mwen. Jezi viv nan mwen. Oh, hey, hey. Jezi viv nan mwen. Ala bèl bagay. Ala bèl bagay pou mwen. Se Kris ki viv nan mwen. Jezi viv nan mwen. Jezi viv nan mwen. Hey, hey. Jezi viv nan mwen. Hey. Ala bèl bagay pou mwen. Se Kris ki viv nan mwen. Oh. Ala bèl bagay pou mwen. Se Kris ki viv nan mwen. Ah, sa se yon pawòl, sa se yon pawòl. Jezi viv nan mwen. Jezi viv nan mwen. Ala bèl bagay pou mwen. Se Kris ki viv nan mwen. Sa m renmen nan Bondye a, depi l ap viv nan ou, ou te mèt enfidèl, li menm li fidèl. Sa l te di l ap fè pou ou a, l ap fè l. Se sa ke m di, non ou se Letènèl, Ou pa janm chanje. Pou tout letènite, se ou ki Bondye. Tout sa w te fè, ou ka fè yo jodi. Paske w se Yahweh. Ah, non w pa janm chanje. Non ou se Letènèl. Non pa janm chanje. Pou tout letènite, se ou ki Bondye. Tout sa w te fè, ka fè yo jodi a. Paske w se Yahweh. Non w pa janm chanje. Moun pale a Bondye la. Non ou se Letènèl. Non w pa janm chanje. Pou tout letènite, se ou ki Bondye. Tout sa w te fè avan, ka fè yo jodi a. Paske w se Yahweh, non w pa janm chanje. Glorifye non l. Non ou se Letènèl. Amen. Non w pa janm chanje. Pou tout letènite, se ou ki Bondye. Amen. Tout sa w te fè avan, ou ka fè yo jodi a. Paske w se Yahweh. M ap ensiste pou di sa. Non ou se Letènèl. Non w pa janm chanje. Pou tout letènite, se ou ki, tout sa w te fè avan, ou ka fè yo jodi a. Paske w se Yahweh, non w pa janm chanje. Non ou se El Elyon. Non w pa janm chanje. Pou tout letènite, se ou ki Bondye. Tout sa w te fè avan, ou ka fè yo jodi a. Paske w se Yahweh, non w pa janm chanje. Menm nan dezè a, menm nan dezè, ou te fè dlo koule, ou fann lanmè pou bay pèp ou pase. O Letènèl, mwen vle konnen ou. O Sentespri, pale m de Papa. Menm nan dezè, ou te fè dlo koule, ou fann lanmè pou bay pèp ou pase. O Etènèl, mwen vle konnen ou. O Sentespri, pale m de Papa. Nou pral priye le Senyè. Se a Dyak Walter, nou prale devan le twòn. Pran pozisyon. Pran pozisyon. Bondye w la pa janm chanje, li pap chanje. Li pa gen ond de varyasyon. Pa gen anyen ki ka fè l chanje. Pa gen anyen ki ka fè l chanje. Li rele Letènèl dèzame. L ap toujou la pou ou. Gloire à Dieu. Dieu Tout-Puissant, Papa nou ki pli wo nan syèl yo, nou beni non w, Seyè, nou egzalte non w. Mèsi Seyè Dye pou kantik yo, mèsi pou sèvitè ou Pè de glwa ki t ap mennen devan letwòn Seyè Dye, ki fè nou konnen Seyè Dye, ki renouvle nou Seyè Dye, ke ou se Yawe non w pa janm chanje Pè de glwa. Nou di w mèsi Seyè Dye paske w toujou rete fidèl, paske se non sa Seyè Dye ou p ap ka nye non Pè sen. Seyè Dye aswè a Pè de glwa, nou vin nan Seyè Dye salmodye non an, nou vin beni non Seyè Dye ankò yn fwa, e Seyè Dye n ap apwoche amèn wi, pou nou sonje Seyè Dye amèn. Gen yon jou, Seyè Dye, ou te voye sèl pitit ou a pou mouri pou nou sou le bwa di Kalvè, pou rachte nou anba peche, jouk nou menm tou, Pè de glwa, non nou ka konte, amèn, pami lèzeli, jouk nou menm tou, Seyè Dye, amèn, wi, non nou ekri nan liv lavi a, jouk nou menm tou, Pè de glwa, amèn, wi, nan syèl la, nou va jij, amèn, pou n jije latè. Mèsi, Pè de glwa, mèsi pou sakrifis sa, mèsi, amèn, mèsi pou Sentespri ke w ba nou, k ap gide nou. O Sentespri, moutre nou Papa, e n ap chante, moutre nou Papa, Seyè Dye, e zèv nou yo, Papa, k ap montre nou kòman nou sanble avè w, kòman Seyè Dye, amèn wi, ou pa janm chanje, sa ou te fè avan, ou ka fè yo, amèn wi, fè m sa fè m sonje nan nòs Kana, ou fè dlo tounen diven, amèn wi, e Seyè Dye, lè w antre kay Mat pandan Laza mouri, ou resisite Laza, sa fè m sonje, amèn wi, ou se menm Bondye a, amèn, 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 Seyè Dye, mèsi anpil wi, Mèsi anpil. Amèn, wi. Lè n antre nan Nouvo Testaman, nonm bò pisin Betesda, Seyè Dye, sa fè m sonje. Amèn, wi. Non pa janm chanje. Tout sa w konn fè avan, w ap fè jodi a, Pè de glwa. Mèsi, Seyè Dye, avèk pami nou, pou moun ou, amèn, ou restore, pou moun ou sove, Seyè Dye. Mèsi anpil pou, amèn, pou pastè Anel, Seyè Dye, avèk jouk nou menm tou, Seyè Dye, sa fè byen montre m, ou pa janm chanje, malgre, Seyè Dye, eta nou, ou toujou rete fidèl. Mèsi, Seyè Dye, pou pastè Mackenson, Pè de glwa, ou fè gras, jouk li menm tou, ka lonmen non w, jouk li menm tou, Seyè, amèn, wi, Seyè Dye, ka men, amèn, ka mennen moun devan letwòn, jouk li menm tou, Seyè Dye, ka fè disip pou ou, Pè de glwa, n ap mande w, Seyè, beni yo davantay, beni yo davantay, pa kite, Seyè Dye, pastè yo dekouraje, pastè Mackenson, pastè Anel, paske w di amèn, nan dènye tan, ènmi an, li pral met grif li deyò, Seyè Dye, pou l chache moun, pou l devore, men Seyè Dye, gen garanti n genyen, nou gen Sentespri, gen garanti n genyen, nou gen Sentespri k ap batay, k ap batay pou nou, Seyè Dye, fè nou gras aswè a, ke chak moun ki vin la aswè a, Seyè, nou chaje yon grenn bagay, met yon grenn pawòl, Seyè Dye, yon grenn kantik, amèn, wi, men yon sèvitè yo chante, non pa janm chanje, Seyè Dye, gen moun nan difikilte yo ya, Seyè Dye, yo panse Seyè Dye ou bliye yo, e Seyè Dye, ou pa janm chanje, ou gon lè, ou gon dat, ou pa janm an reta, se nan mande Seyè Dye, fè gras aswè a, Seyè Dye, mèsi pou evanjelis Maline, Seyè Dye, ou pale avè l, ou ale avè l, ou tounen avè l, sen e sof, se yon viktwa, wi. Sa fè m konprann, non pa janm chanje. Ènmi an te fè plan pou aksidan vini, wi. Men Seyè Dye, amèn. Men non pa janm chanje. Paske w di Seyè Dye, w ap pase zanj ou lòd pou pwoteje pitit ou yo. Seyè Dye, mèsi anpil. Mèsi anpil, Pè de glwa. Mèsi anpil. Seyè Dye, n ap mande w Pè Sen, pran kontwòl moman, pran kontwòl atmosfè a. E n deklare, dans le nom de Jésus, ke atmosfè nan zòn EBCH la, li polye pou dyab, li polye pou tout dyab, li polye pou tout espri, li polye pou tout espri ki pa de nati a glorifye non Seyè Dye. E n ap mande w Pè Sen, fè gras ak pitit ou yo k ap vin adore an lespri an verite. E n ap mande w kache yo, kouvri yo, blende yo, dans le nom de Jésus, qui vit, qui règne au siècle des siècles. Amen. Alelouya, èske w ka kriye, béni soit l'Éternel? Béni soit l'Éternel. Kriye alelouya. Alelouya. Amèn. Mentnan, nou pral fè ofrann à la gloire de Dieu. E lè ap mache. Nou pral fè ofrann. Ou menm ki te pote ofrann nan tanp lan, pase pa devan pou w ka bay ofrann ke ou te pote à la gloire de Dieu. Pandan ke nou pral chante 63, kreyòl, chant d'espérance. Ala yon bèl bagay ki nan vi mwen rive. Lè Jezi vini nan kè mwen. Mwen gen limyè nan kè m, sa m te toujou chèche. Lè Jezi vini nan kè mwen. 63, kreyòl, chant d'espérance. Pase yon gran rivyè. Lè Jezi vin nan kè mwen. Mwen genyen nan syèl, mwen genyen nan syèl la yon kay pou mwen rete. Lè Jezi vin nan kè mwen. Mwen kontan, byen kontan, bonè mwen asire. Lè Jezi vin nan kè mwen. Genyen nan syèl, mwen genyen nan syèl la yon kay pou mwen rete. Lè Jezi vin nan kè mwen. Mwen kontan, mwen kontan, byen kontan, bonè mwen asire. Lè Jezi vin nan kè mwen. Lè Jezi vini, lè Jezi vini nan kè mwen. Alelouya, lè Jezi vin nan kè mwen. Lajwa mwen debòde pase yon gran rivyè. Lè Jezi vin nan kè mwen. Lajwa, lajwa, lajwa mwen debòde pase yon gran rivyè. Lè Jezi vin nan kè mwen. A wi, lajwa, lajwa mwen debòde pase yon gran rivyè. Lè Jezi vin nan kè mwen. Lajwa, lajwa, lajwa mwen debòde pase yon gran rivyè. Lè Jezi vin nan kè mwen. Béni soit l'Éternel. Béni soit l'Éternel. Criez Alléluia. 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 Èske ou ka di Bondye pa chanje? Bondye pa chanje. Li p ap janm chanje. Li p ap janm chanje. Bondye pa chanje. Bondye pa chanje. Li p ap janm chanje. Li p ap janm chanje. Amèn. Amèn. E nou konnen lè a. E jodi a, nou vle voye w ale alè. Sa k fè n ap fè plas avèk Papi, Papi Anel d'Haïti, pou suit nesesè yo. Ke Bondye beni w. Paix et grâce de Dieu soit avec vous tous. Nou salye chacun de nous ki prezan nan tanp lan pou nou demare avèk premye sware revèy espirityèl ke nou genyen pandan peryòd sa. E jan frè Kenson t ap di li, e nou ka konstate l aswè a, nou e an peti nonb, e se paske e jodi a se yon jou espesyal tou pou Chili, e se yon jou de revòlt. Alò, tradisyonèlman, e lòske gen ti panik yo, se dan la sware, e ki kontrè avèk Ayiti. Panik yo bay lajounen, kraze yo fèt lajounen, men isit la, revòlt sa yo fèt leswa. Donk, de se fè, pou pridan e pran plis prekosyon, e nou vle voye nou ale a tan, e menm avan lè menm, paske aswè a nou vle tèmine sèvis nou nan entèval 8 è, 8 è 20, 30 o pli ta, e nou dwe tèmine. Konsa, demen swa, n ap gen chans pou nou itilize lè nòmal yo, jan sa dwe ye. E nou kontan lefètke ou fè efò pou la. Se si ke premyè benediksyon ke Lesenyè ap akòde avèk semèn sa a, ou deja moun ki benefisye l. Donk, nou pral priye Lesenyè pou nou remèt a Pastè Mackenson, se li menm ki gen onè pou demare premyè sware nou aswè a, premye mesaj nou. E n ap mande avèk Iko Joseph, avan l deplase, nou ta renmen wè li, e pou yon ti kout kominikasyon, e dispoze w pou nou kapab lapriyè. Seyè Dye Toupwisan, nou beni non w, nou di w mèsi. Nou rann aksyon de gras a non ou menm ki se Bondye de tout etènite. Mèsi dèske se yon moman tankou moman sa a. Yon moman parèy tankou peryòd sa a, Seyè Dye, e pitit ou Jezi Kris, li te sur latè nan objektif pou l te konnen dè doulè, dè mati, e pou l te ban mwen lavi, pou l te akòde lavi a chaken de nou. E gras avèk sakrifis sa yo, Seyè Dye, gras avèk mepri sa yo, Bondye, jodi a nou ka mache latèt wot, nou ka kriye viktwa. San ou te vèse, Seyè, se pa pou gremesi, E yonn nan fyète ke nou genyen, se paske ou se Bondye yè, ou se Bondye jodi a, e se ou k ap rete Bondye pou toutan. Ou pa janm chanje pou tout letènite. Se ou menm ki Bondye. Mèsi, Seyè, pou sakrifis lakwa. Mèsi pou Jezi Kris. Yon kado, chè Seyè, ki pa ka ranplase, chè Seyè, e atravè lemond. E n ap mande w tanpri, pèmèt aske nou kapab rekonesan. E se sa k fè nou nan prezans ou aswè a, Seyè, pou nou ba w glwa, pou nou pwouve rekonesans nou anvè w, paske ou se Bondye ki ba nou lavi. Mèsi anpil, tendre Pè. Mèsi anpil, Seyè Dye. Mèsi pou premyè sware sa. N ap mande w va beni pitit ou yo, Seyè Dye, ki nan prezans ou. E sila yo, chè Seyè, ki toujou rete atache avèk diferan aktivite ke nou genyen, ki ap swiv, chè Seyè, swa atravè live sa, Seyè Dye. Nou remèt yo nan men w e n ap mande w va beni yo an abondans. Fè ke, Seyè, semèn sa kapab pou nou yon semèn beni. Mèsi pou ofrann ki ranmase. Mèsi pou chak moun ki te motive. Di pa gen tankou w, Senyè. Ann nou di ou se premye e ou se dènye. Se ou m ap sèvi. Amèn. M salye nou tout nan non Jezi aswè a. E m kontan pou ansanm avèk nou nan espas sa a pou nou pataje la parole de Dieu. Frè Josué, m salye w. M salye w sè Mèzil ki ap fete yon nouvo prentan. Ke Bondye beni w, ke l ajoute plis ane sou vi w. Alò, jou m santi m genyen pawòl anpil pou m pataje avèk pèp lan, se jou sa a m pa gen lè, m pa gen tan. Men, m si e sèten, atravè lòt predikatè k ap gen pou pase yo, e le ciel va pèmèt ke yo di w tout sa ke li vle kominike avèk ou. Youn nan bagay m ap mande w, pa rate yon jou pou w ka sezi sa ke le ciel vle di w autour de tèm sa. Un Dieu qui ne change pas. E jan nou sot di l talè a, se nan Jak chapitre premye, le vèsè 17 ke nou jwenn tèm sa a. Donk, mwen genyen 27. Se pa vre? Nou te fèt, nou potko ka pale. Men ofireyamezi gen de transfòmasyon k ap fèt, ofireyamezi genyen chanjman k ap fèt. E gen de chanjman yo tèlman, m ta di de fason mistik, ou pa ka idantifye l a lèy ni lè l ap fèt. Pa egzanp, yon timoun ki fèt fèt, ou te mèt mete l dòmi bò kote w, lè l ap devlope, ou te mèt te rete la, kale je w sou li, ou p ap wè lè l ap devlope. Donk, chanjman sa a, li pa fasil. Alò, li di, li enposib pou wè a lèy ni. Men se lè l ap fèt lan, ou p ap wè l. Men ou pral konstate l apre kèlke zè, apre kèlke jou, ou pral konstate sa. Men pou di vrè, se pa sèlman lòm ki sibi sa. Lèzanimo yo sibi sa. Transfòmasyon sa. E menm o nivo nouriti, si jodi ou leve, yo ba ou diri, demen si Dye ve yo ba ou diri, lòt semèn yo ba ou diri, gon lè k ap rive w ap di non, pa ban m sa ankò, ban m yon lòt nouriti. Donk la, deja gon chanjman. E chanjman sa, nou si e sèten, menm o nivo nouriti, li vrè pou tout moun. Paske pa gon moun ki manje yon sèl manje. Chanjman fèt menm o nivo lanati, o nivo tanperati. Gen de tanperati ki trè cho. Nou rele l ete. Gen de tanperati ki vrèman frèt. Nou rele l ivè. Tout sa yo se chanjman. E chanjman sa yo, nou dakò yo, nou admèt yo. E lasyans tou sibi de transfòmasyon, evolye. La teknoloji evolye. Evolisyon se yon chanjman ke li ye. Paske nou pale de chanjman, se tout sa k pa rete statik. Se tout sa k pa rete inèt. Donk, poutèt kisa nou vin avèk yon sijè ki di, un Dieu qui ne change pas. Kisa k fè l pa chanje? Si lòm chanje, zannimo yo chanje, an tèm de transfòmasyon ki fèt, an tèm devolisyon. E bon, si m ta rete sou lòm toujou, lòm tèlman vle pote chanjman, gen nèg ki pa dakò pou yo gason toujou. Yo fè trans. Yo al jwenn yon doktè la, donk, yo fè mete pati jenital fanm pou yo. E lane dènyè, swa 2020, e m te sòti, m antre, jwenn madanm mwen ki di, Be, be, vin gade pou wè. M sonje ti patnè sa te kondisip ou. Sou Facebook, lè m gade m wè se yon ansyen kondisip mwen. Donk, elèv yo te konn fawouche l. Men mwen, m pa janm renmen fawouche moun. Kèlkeswa domaj ou genyen an, m pa gen dwa fawouche w. Granmoun kou timoun. M konn di, men poukisa n ap fawouche misye? M konn di rele misye masisi. Men sepandan, li pa masisi vre, men se petèt fòm li, stil li. A grand etonman, misye pa dakò pou moun konsidere l kòm gason. Paske li deja fè trans. E si w wè l vre, w ap wè se yon bèl ti demwazèl. Nan pran yon pwal, ou pa ka gade l pou w di se yon gason t la. Tankou Jota, jounen jodi an, Jota. Donk, Jotas. Donk, se pou di ke transfòmasyon an, chanjman, lòm pa kite se sa k natirèl la sèlman k pou fèt anndan yo, men yo vini avèk afè pa yo menm. Mwen gon bagay m konn ap gade sou Facebook, e gen yon likid medam yo lage nan anis yo, bò dèyè yo, sou fes yo, pou kapab anfle dèyè yo. Donk se chanjman, pa vre? Se chanjman. E mentnan, anvan menm mwen ta pale de Bondye sa a, kite m wè kèlke definisyon avèk ou, kòman yo defini Bondye. Osinon, kòman Labib defini Bondye. Se pa sa? M p ap di w anyen de mwen nan tout definisyon. E m p ap di w anyen tou e bagay moun di. E m ap di w egzakteman sa Labib di. Définition de Dieu selon la Bible. Dieu est amour. Sa se premye definisyon. Dieu est amour. Selon 1 Jean chapitre 4 le verset 8. Dieu est amour. Dezyèm definisyon ke yo bay, Labib bay de Dieu, Dieu est lumière. Selon 1 Jean chapitre 1er le verset 5. E twazyèm definisyon, m ap ba w kat. Car notre Dieu est aussi un feu dévorant. Donk, yo defini Bondye kòm yon feu dévorant. Sepandan, yo sot di Dieu est amour. Donk, la sèlman ou ka wè Dieu se yon kouto a de bò. Selon Hébreux chapitre 12, le verset 29. E katriyèm definisyon n ap ba ou a, Dieu est esprit. Selon Jean chapitre 4, le verset 24. E mentnan, nou pral pale de Bondye sa. Tande. Nou pral pale de senk eleman ki fè Bondye pa ka chanje. E se senk eleman sa yo menm ki fè Bondye pa ka chanje. Men, èske se moun sèlman ki di Bondye pa ka chanje? Kote nou sot li talè a, alò kote yo tire pasaj la, se Jak ki di l. Jak sa, se te frè Jezi Kris. Le frère de notre Seigneur Jésus-Christ. Pitit Mari ak Jozèf. Li di konsa, Dye pa gen ombre de variation ni chanjman. Se Jak ki di sa. Men mentnan nou pral tande kisa Letènèl di li menm. Avan menm mwen ba w kat eleman ki fè l pa ka chanje. Ale nan Malachi chapitre 3 le verset 6. Si gon moun ki jwenn li, li ka li l pou mwen. À la gloire de Dieu. Pa bliye, nou nan yon peryòd ki ekstrèmeman enpòtan, ki se peryòd paskal. Tande sa l di. Car je suis l'Éternel. Èske tout moun jwenn li? Malachi se dènye liv nan Ansyen Testaman. Li di, car je suis l'Éternel. Je ne change pas. Sa e pa moun non di, li menm ki di. Je suis l'Éternel. Malachi 3, verset 6. Je ne change pas. M pa bezwen rès pawòl yo. Men kounye a, kisa k fè l pa ka chanje? Gen senk eleman ki ekstrèmeman fondamantal ki fè Bondye pa ka chanje. Premye a, Dieu est omniscient. Omniscience de Dieu vle di kisa? Omni vle di tou. Syans, konesans, sajès. Sètadi Dye konnen tout bagay. Se sa sa vle di omniscience. Lè w di Dieu est omniscient, sètadi Dye konnen tout bagay. Sa vle di kisa? Sa vle di pèsòn moun pa bezwen enfòme l sou pèsòn lòt moun. Li gen konesans de mwen, li gen konesans de pastè a, li gen konesans de ou. Donk li pa bezwen moun vin ba l enfòmasyon. E se sa k fè David kanpe nan Sòm 139, li di, tout sa m ta pral fè te deja ekri nan liv ou avan menm mwen te fè yo. Donk se la connaissance de Dieu. E se avèk menm konesans sa a ki fè ke li fè le monde. Il dit la chose arrive. Li konnen tout bagay. Gon chan ki di konsa, Il sait de quoi nous sommes formés. Il se souvient que nous sommes poussière. Tu sais de quelle matière je suis formé. Tu sais de quelle matière je suis formé. Se pa j'ai appris. E pa j'informe de quelle matière tu es formé. Men se je sais. C'est le verbe savoir. Mwen konnen ki matyè ou fòme. E li konnen ki kantite selil ki anndan w. Mesye, m ta di, byolojis yo, yo pa ka di egzakteman ki kantite de selil ke yon èt imen genyen, yo di dè milyon, dè trilyon de selil. Mais notre Dieu, il est omniscient. Il connaît tout. E li tèlman konnen, pafwa se li k ap enfòme w de sa k ap pase anndan w. Pafwa se li k ap enfòme w gon maladi la. Pafwa se li k ap enfòme w ki plan mechan fè. Se paske l konnen tout bagay. An nou di Bondye m nan p ap chanje. An nou di Bondye m nan pa chanje. E Bondye m nan p ap chanje. Ann tande sa vèsè sa di. Sòm 102, le verset 27. Si yon moun jwenn li, l mèt li l pou mwen. Sonje m di nou, tout sa m pa gen tan li, n ap jwenn frè Josué, n ap jwenn lòt byenneme yo. Vèsè 27. Ils périront, mais tu subsisteras. Ya. Mais toi. Amen. Li fini? Pran 28 la pou mwen. Mais toi, kanpe la. Mais toi, tu restes le même. Yon bagay ki menm, se yon bagay menm si des et des années pase, li pa modifye ditou. Tu restes le même. E se poutèt sa pawòl la di, nan Hébreux chapitre 13, le verset 8, li di, Jésus-Christ est le même hier, aujourd'hui et éternellement. Le même. Sa vle di sa l te konnen yè, li konnen jodi a. E l ap konnen demen. Donk, omniscience de Dieu fè m konprann ke Dye pa bezwen pèsòn moun vin ba w, vin ba l tripotay de ou. Dezyèm eleman ki fè Bondye nou an pa ka chanje, se omniprezans li. Ann nou di omniprezans. Ann nou di omniprezans. Ann nou di omniprezans. Ou wè atribi sa m ap di la? Ni omnisyan, ni omniprezans, atribi sa se sèlman Bondye ki genyen. Sèlman Bondye ki genyen. E omniprezans vle di kisa? M te di w omni vle di tou. Prezans ou prezan vle di ke Dye li an tou, li an tou lye. Pa gon kote Bondye pa ye. E se sa k fè David di konsa, ki kote m ta ye pou w pa ta wè m? Li di, si m moute nan syèl, se la ou ye. Si m ale nan fon lanmè, ou la tou. Fènwa pa fènwa pou ou. Sa vle di prezans Bondye anglobe latè. E menm nan zòn kote lòm poko dekouvè yo, Bondye konnen yo e li la. Ke le Sentespri louvri zye w pou w konprann sa m ap di. Pandan m ap pale la, mwen nan Chili. E m pa twò lwen lakay mwen. Men m pa konn anyen k ap pase lakay mwen la. Nou tande sa m di an? Pandan m la, m pa konn anyen k ap pase la lakay mwen. Men pandan m la, m pa konn sa k ap pase nan lakou legliz la. Mais notre Dieu, il voit tout. Car il est là. Non sèlman l la, li pa la de fason tanporè, li pa la de fason pwovizwa. Li la etènèlman. Li toujou la. Donk, lefèt ke prezans Bondye, li an tou lye, sa vle di mwen menm, kòm kretyen, ou menm kòm kretyen, nou bezwen fè an sòt ke nou pa fè de betiz, paske Bondye ap wè nou. M sonje gon predikatè nan 40 lane dènyè lan. Se yon dyak, m pa sonje non l, men se yon pèsonaj ki t ap preche la, l di gon demwazèl ki te renmen avèk yon jèn gason. Jèn gason an bezwen antre nan entimite seksyèl avèk li. Demwazèl la pa vle. Li di konsa, pa gen pwoblèm. M prè pou m fè l avèk ou. Men, mwayennan ke w ta ale nan yon zòn pou konnen Bondye p ap wè nou. Si w konnen gon zòn, gon espas, Bondye p ap wè nou, ann al ladan. Men depi w konnen Bondye ap wè nou, nou pa prale. E pawòl la di m, Labib di m konsa, tout sa nou ap fè, nou fè yo, yo a nu devan Bondye. Pa gen anyen k kache devan Bondye. Sa w ap fè an, ou kache pou mwen, ou kache pou yon lidè, ou kache pou yon moun, men ou pa kache pou Bondye. Paske il est omniprésent. Omniprezans Bondye fè m konprann ke m bezwen mennen vi m byen. Paske depi Bondye wè l, l ap pran nòt. E nan pa yon espas w ap ye pou Bondye pa wè w. Donk, si w te gen pretansyon ke w ka nan yon zòn, se sèl ou menm avèk moun nan, osinon se ou sèlman ki konn sa w ap fè a, m ap di w detwonpe w. David, e si e sèten David pa t panse ke Letènèl te wè l lè l t ap poze aksyon avèk Batcheba. Men Letènèl tèlman wè, li pa kite David vin kote l non, li voye moun kot David. Pou l di David, men sa w sot fè a, tande. Dye pa bezwen pèsonn moun vin enfòme l. M di w li gen konesans, li konn tout bagay. E mentnan kounye a li wè tout bagay paske li an tou, li an tou li ye. E se moun sa wi t mande w pou fidèl la. Si w fidèl li konnen, si w pa fidèl li konnen. Donk pèsonn nan nou pa ka blofe l. Ou konn kiyès moun ou ka blofe? Moun ki pa t la. M sonje gen yon jèn gason nan zòn bò lakay mwen, nou te zanmi anpil. Nou te zanmi anpil. E depi w tande misye bezwen bay yon manti, depi m la, l konnen m p ap danse kole avè l, li foure m ladan. Misye di, pa egzanp, li gen dwa bay yon moun yon manti la ki pa t la. Li di, mwen menm avè Sonsonn. Se kon sa l rele m Sonsonn. A vle di, imedyatman l foure m ladan pou m pa demanti l. Men m ap di w yon ti bagay, ou ka twonpe moun ki absan nan dosye a. Ou ka fòmate bagay la jan w vle a, pou ba li sans ou vle a. Men m ap di w, nan pran yon pral di devan Bondye pou mete yon bagay ladan pou l pa wè. E kamera l, Bondye a, li fidèl, zye l pwòp. Pa twò lontan m te wè patwon an te voye yon jèn gason anlè al netwaye je kamera l yo. Hein, genlè l estime je kamera l yo pa pwòp. Men m ap di w je kamera pa Bondye a pwòp. Ou konn sa t bèl la, apre kèlke jou vòlè pase lòt bò a. E kamera pa pran anyen non, paske yo pran memwa a. Donk, omnipotans de Dye, se twazyèm atribi a. Omnipotans de Dye vle di kisa? Bondye genyen tout pouvwa. Se rezon sa t fè Bondye pa ka chanje. An nou gade pou nou wè ki pouvwa, pwisans ke Bondye genyen. Malerezman, lè a deja ap kouri la. M ret sèlman 2 minit. Omnipotans de Dye fè ke sitiyasyon difisil ki enkyete lòm nan, ki fè lòm ap panse, ap reflechi an, ki pwouve lòm, ki montre lòm li twouve l nan yon entèval fème a, Dye pral montre pouvwa li ak pwisans ke l genyen. Pou l di ke se li menm ki gen tout pouvwa. Anyen pa enposib avèk mwen. An nou gade pèp Izrayèl la devan lamè wouj. Pèp ejipsyèn nan, osinon pèp ejipsyen an, ame ejipsyèn nan dèyè, ap vin atake yo. Yo nan yon dilèm. Yo pa ka fè avan, yo pa ka fè bak. Men lesyèl pral di avèk Moyiz, L'omnipotence de Dieu pral aji pou l di Moyiz lonje baton an, e lamè a oblije obeyi, paske sila ki di lonje baton an se Letènèl dèzame. Lanmè a oblije fann. Donk se pou di w tou aswè a, sitiyasyon difisil ou an, Bondye toujou gen menm pouvwa, menm pwisans lan. Li ka efase l. Il est le même hier, aujourd'hui, éternellement. Li pa chanje e li p ap janm chanje. Sa l te fè yè, l ka fè l jodi a. Petèt ou pa gon lanmè menm jan avèk Moyiz, men ou ka gon lòt sitiyasyon. Il est la solution. Il est la solution. E katriyèm eleman, se yo sèlman m ap annik fin ba w, m ap fin ba w de lòt yo pou m ale, se immuabilité de Dieu. Donk, se egzakteman mo sa ki tradui Dieu ne change pas. Bondye pa chanje. Ou pa ta renmen di sa avèk kè w, di Bondye pa chanje. An nou di Bondye pa chanje. Wè, pandan w ap di Bondye pa chanje a, m ap tou mande w pran sitiyasyon lan, bagay ki difisil pou ou a, mete l devan. An nou di Bondye pa chanje. An nou di Bondye pa m nan pa chanje. Bondye pa m nan pa chanje. Bondye pa m nan p ap janm chanje. Dènye eleman, e se eleman prensipal ki fè Bondye p ap janm chanje a. Notre Dieu est éternel. Bondye nou an, li etènèl. E se sa ki fè l pa ka chanje. Sa k fè ou menm ou ka chanje, se paske w ap viv dans le temps. Gon nosyon an matematik ki rele enfini. Ebyen, enfini, se Bondye. Ou bezwen tan pou pakouri yon distans, men Bondye gentan nan distans lan deja. M fè anpil tan la, nan Loblanko avan pou m jwenn machin pou m vin la. Paske m santi pye m fatige, m santi m pa ka mache. M te bezwen tan pou m pran machin pou m vin la. Men notre Dieu est éternel. Ou konn sa k fè l pa ka chanje? Se paske l pa gon kòmansman. Se paske l pa gon fen. E l p ap janm chanje. Ou mèt fè l konfyans nan sitiyasyon w lan. Li p ap janm chanje. Ann nou di, Bondye pa m nan p ap chanje. Bondye pa m nan p ap chanje. Bondye pa m nan p ap janm chanje. Bondye pa m nan p ap janm chanje. Alelouya. Mèsi. Ke Bondye beni nou. Notre Dieu règne encore, jamais son amour ne s'endort. Le vent se déchaîne et nos cœurs sont en paix. Le Messie nous conduit jusqu'au port. Notre Dieu règne encore. Jamais son amour ne s'endort. Ce qu'il nous promet reste vrai pour jamais. Notre Dieu règne encore. Notre Dieu, notre Dieu règne encore. Jamais son amour ne s'endort. Le vent se déchaîne, nos cœurs sont en peine, mais Dieu nous conduit jusqu'au port. Notre Dieu règne encore. Jamais son amour ne s'endort. Ce qu'il nous promet reste vrai pour jamais. Notre Dieu règne encore. Alelouya. Èske w reyalize w ap sèvi yon Bondye ki pa konn chanje? Si Bondye te konn chanje, nou te fini deja, wi, frè e sè. Bon, Bondye pa konn chanje, ou wè konsa konba a ye. Bondye rete entak, se konsa w wè batay. Men si Bondye te konn chanje. Hey. Mezanmi, sonje yo t ap ban nou istwa yon malfetè nan yon zòn. Se pa gen moun li pa detwi, pa gen moun li pa elimine l, se sèl towo. Nèg sa menm sou bitasyon tè l genyen moun p ap pase sou li. Moun nan prefere fè wout lwen, tan ke pou l ta annik travèse sou bitasyon l pou l ta rive kote l prale a. Epi gen yon konplo k mennen nan zòn li, li enposib. Li enposib. Tout kote yo pase, yo di yo pa ka jwenn bout nèg sa a. Se yon towo begle. Epi gen yon kote yo rive, ka yon mechan, ka yon malfetè, li di misye n pa ka fè anyen pou li paske misye se isi a li asire. Epi nèg yo yonn gade lòt, yo di, enben monchè, si se isi a misye asire, kisa pou n bay? Dyab ki nan tèt bòkò a di pa gen anyen w ka bay pou nou bay misye, paske tout sa w ta ka bay la misye Misye bay plis. Lè nèg yo karese dyab la, li di se yon sèl lwa pou yo ta rele l ak pou di w kisa pou fè. Epi dyab la di li, lwa k te nan tèt nèg la di l prale pou lòt la, l al rele lòt la. Epi lè lòt la parèt vre gonde sou tèt nèg la, wè, wè, sa se chwal mwen, sa se pitit mwen, sa se sesi. Nèg yo di kisa pou n bay? Epi nèg yo di, kisa lwa a pral mande pou yo ba li? Yon pistach a mayi griye pou y al lage nan yon kafou pou li. Men pou kisa l livre yon nonm? Yon pistach griye a mayi griye pou y al lage nan yon kafou. Epi l di, depi n fin lage l, retounen, paske misye se nan vant yon pwason m sere nanm li. Nèg yo fin fè mayi griye a, a pistach la, yo lage l nan kafou a, lè yo tounen l ba yo sekrè a, li men yon zen, achte yon zen, vini a yon liy, yo fè sekrè a, li al nan lamè, lage l nenpòt pwason w wè k beke zen an se misye. Epi nèg yo fè sa vre, y al nan lamè a, yo lage zen an, pwason an beke, letan pou yo sot nan lamè a pou yo tounen, towo begle a gentan fini. Si Bondye te konsa, kote mwen avèk ou te ye? Se yon Bondye k pa konn chanje. Se kalite Bondye sa n ap sèvi, se yon Bondye k pa konn chanje. Pa gen anyen k ka egare Bondye nou an. Kisa w ta ka bay Bondye k pou egare l? Tout sa lòm posede ki fè yo miltimilyadè a, se lakay Bondye yo. Si yo pa menm yon 1% nan sa Bondye genyen menm. Se Bondye k fè yon grenn mayi bay menm 1000 grenn nan. Se Bondye sa k fè yon grenn pwa bay konbyen grenn nan. Se avèk matyè bagay Bondye kreye yo, yo fè papye yo rele lajan. Men kisa w ka bay Bondye k pou egare Bondye? Alelouya. Met men w sou lestomak ou di, mwen fyè pou m ap sèvi yon Bondye konsa. Mwen fyè pou m ap, mwen, alelouya, mwen fyè. Mwen fyè pou m ap sèvi yon Bondye k pa janm chanje. Mwen fyè pou m ap sèvi yon Bondye k pa konn chanje. Sakrifis Jezi Kris la gen menm valè a toujou, paske l pa konn chanje. Amèn. San k te vèse a gen menm valè a toujou, l gen menm pwa a toujou, paske l pa konn chanje. Ke Lesenyè kontinye pase avèk ou. Ke l kontinye pale avèk ou pandan semèn nan. Pou nou retrase fyète nou ankò. Pou nou resouse ankò. Pou nou pa dekouraje devan sitiyasyon difisil yo. Bondye pa konn chanje. Ke Bondye fidèl la beni w ki te la aswè a. E nou salye tout zanmi, frè ak sè ki beni avèk nou aswè a nan premyè sware sa. N ap tann ou demen swa. Demen swa se a 7 è. N ap kòmanse pou 9 è. E nou kwè ke tout pitit legliz la, sa yo ki gen enkyetid pou yo te sòti demen swa, y ap la. E ou menm n ap tann ou de trè to pou n kapab pase yon trè bon moman nan adorasyon e pou n kapab tande la parole de Dieu. An nou kanpe pandan ke nou pral mande frè Warens kapab pase pou priye pou nou e pwononse les mots de bénédiction. Alelouya. Non ou se Letènèl. Ou pa janm chanje pou tout letènite. Se ou ki Bondye, tout sa w te fè avan, ou ka fè yo jodi a. Paske ou se Yahweh, non ou pa janm chanje. Dispoze lespri pou lapriyè, le Seigneur. Leve vwa w pou lapriyè, le Seigneur, pou remèsye le Seigneur paske se yon Dye ki responsab. Menm jan David t ap di nan Sòm 124, il nous aurait engloutis tout vivants quand leur colère s'enflamma contre nous. Leve vwa w o non de Jezi, an nou lapriyè. Senyè, n apwoche devan twòn ou, nou di w mèsi pou favè, mèsi pou gras enfini w. Seyè Dye, nou gen rezon pou nou egzalte w, nou gen rezon pou nou adore w, nou gen rezon, wi, Seyè Dye, ou se yon Bondye pa janm chanje. Amèn. Kote pawòl ou di sa nan Jak premye vèsè 17. Amèn. Tout gras ekselan e tout don pafè vyen. vient d'en haut, chez le Père des Lumières, chez lequel il n'y a rien changement ni ombre de variation. Ebyen, se Dye, ou se yon Dye ki pa janm chanje. Ou pa janm chanje. Ou pa janm chanje. Ou pa janm chanje. Gen otè ki t ap eksprime gratitid li anvè w. Pou t ap di, tu as pourvu chaque jour à mes besoins. Grande fidélité, toi envers moi. Se Dye. Yon lòt otè ale pou l di, Amèn. Ale pou l di, Dieu Tout-Puissant, quand mon cœur considère tout l'univers créé par ton pouvoir, le ciel d'azur, les éclairs, le tonnerre, l'éclair matin, amèn, ou les ombres du soir. Ale pi lwen pou l di, de tout mon être, alors s'élève un chant, Dieu Tout-Puissant, que tu es grand. Ebyen, legliz ap eksprime gratitid yo anvè w. Wi, Bondye, ou se yon Bondye ki pa janm chanje. Amèn. Ou se yon Bondye ki pa janm chanje. Lè n ap gade mèvèy ou fè pou pèp EBCH, se Dye nan ane sa, se Dye, t ap gentan gen plizyè antèman chante, t ap gentan gen plizyè moun ki t ap mouri pa aksidan, men ou kraze sèkèy. Amèn, ou ranvwaye antèman. Ou kanpe anpil pou asanble a, ou kanpe anpil pou pèp ou, ou kanpe anpil, se Dye, piske pawòl ou di, ou se fidèl, malgre nou menm nou ta enfidèl, men li menm li p ap chanje, il reste et demeure fidèle. Ebyen, se Dye, nou di w mèsi pou fidelite w. Mèsi, Dieu de grâce. Amèn, pou bra etandi, pou bra pwisan. Se Dye, amèn, nou di w mèsi. Amèn, amèn, pou jan w kanpe avèk legliz la. A, se Dye, nou di w mèsi pou jan w kanpe avèk kò leadership asanble sa, pou jan w kanpe avèk les chantres, pou jan w kanpe avèk kò mizisyen, pou jan w kanpe avèk chak sòlda ki nan asanble sa, chak entèsesè, se Dye, chak antite nan asanble a, se Dye. Amèn, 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 amèn. Nou di w mèsi pou sa. Ebyen, Dieu de grâce, n ap mande w tanpri. Ebyen, piske ou menm ou fidèl anvè nou, ebyen, w va pèmèt ke pèp ou a, amèn, ava demere fidèl avèk ou menm tou, se Dye. Amèn. Ebyen, n ap mande w tanpri, Dieu de grâce, w va ede n rete nan gras ou, w va ede n rete pre lakwa, w va ede n rete anba lakwa, se Dye, jiskaske w vini. Menm jan tèt ap eksprime pou l di, jiskaske Jezi vini, pou l va ban m jwenn mwen laba. Yon lòt otè eksprime pou l di, amèn, et quand tu reviendras dans tes milices, dans tes milices, tu me retrouveras, tu me retrouveras. Ebyen, se Dye, piske jan w fidèl avè nou, ebyen, se Dye, menm jan fidelite w va kenbe nou, se Dye, jiskaske n rive dans la gloire. Fidelite w va kenbe legliz la jiskaske twonpèt la sone, pou lè n ap anlve, se Dye. Amèn, pou n al rankontre w dans les airs, se Dye. Amèn, menm fidelite sa a va kenbe lidè yo. Menm fidelite sa a va kenbe chak manm nan asanble sa. Ebyen, se Dye, w va ede yo demere dans la sanctification. W va ede yo demere dans la gloire, se Dye. W va ede yo demere, se Dye. Amèn, amèn, dans la pratique de la parole, se Dye. Men n ap mande w tanpri, w va kenbe nou, se Dye, menm jan apot Pòl t ap di a Timote, amèn, déclare ces choses et considère-les, mais toi, conserve-toi pur. Ebyen, se Dye, pèmèt Dieu de grâce pou pawòl sa aplike sou lavi nou, pou pawòl sa aplike sou lavi chak moun nan asanble sa. Amèn, pou nou rete nan pureté, se Dye, pou nou rete nan pureté, se Dye. Menm jan, amèn, amèn, apot Pòl t ap di Timote, t ap di, que personne ne méprise ta jeunesse, mais sois un fidèle. Amèn. Sois un modèle pour les fidèles en parole, en conduite, en foi, en pureté, en charité. Men se Dye va ede nou rete dans la pureté. W va ede legliz la rete, amèn, dans la pureté. Se Dye, piske, amèn, menm jan Pòl la di nan 1 Pyè, se Dye, 4 vèsè 7. Amèn, li di konsa, la fin de toute chose est proche. Soyez donc sages et sobres pour vaquer à la prière. Ebyen, Dieu de grâce, w va pèmèt legliz ou a rete nan lapriyè. W va pèmèt legliz ou a rete nan prezans ou. W va pèmèt legliz la rete anba gras ou jiskaske w vin chèche nou. Avèk nou, dirije nou, kondwi nou. O non de Jezi. Amèn. Leve men n anlè. Nous sommes un peuple acquis, un sacerdoce royal, une nation sainte, une race élue. Au nom de Jésus, nou deklare sou lavi w. Au nom de Jésus, nan syèl nou prale. Au nom de Jésus, nou deklare sa sou lavi legliz la. Puisque le Seigneur pa lwen pou l retounen. Ebyen, lè l ap vin chèche nou, l ap jwenn nou dans la grâce, l ap jwenn nou dans la sanctification. Au nom de Jésus. Saluez-vous les uns les autres à la gloire de Dieu. Bondye beni nou.